Bonjou, bonswa moun entènèt mwen yo. Nan videyo sa jodi an, mwen pote pou nou kèk bèl mèvèy natirèl ke ti peyi nou an genyen. Gade videyo sa jiska lafen pou nou ka dekouvri bèl mèvèy sa yo. Pa ezite like videyo an si w renmen l. Si w se yon nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne, aktive notifikasyon an pou pa rate lòt bèl videyo n ap gen pou n pote pou ou yo. Yo souvan vann move imaj sèlman de ti peyi nou an, men yo pa souvan montre nou bote l. Yo pa pale nou ase de mèvèy, trezò, de richès ti peyi sa a genyen. Pou nou kòmanse, nou genyen Basen Ble. Basen Ble se yon gwo mèvèy natirèl ki sitiye l Jakmèl nan depatman Sidès Ayiti. Se yon seri bèl basen natirèl ak kaskad dlo ki genyen yon koulè ble ekstraòdinè. Nou genyen Labadi. Labadi se yon bèl espas touristik ki sitiye l sou kot nò Ayiti, tou pre Kap Ayisyen. Se yon zòn bò lanmè ki renome pou bote natirèl li. Kote sa a antoure ak bèl peyizaj twopikal ki bay yon anbyans trankil ekstraòdinè. Lè moun rive la, yo souvan sezi wè jan espas la sanble ak yon ti paradi. E se kote sa a ki toujou resevwa anpil touris entènasyonal chak ane. Nou genyen Sitadèl Laferyè. Sitadèl Laferyè se youn nan pi gwo moniman istorik ann Ayiti. Se yon gwo fò kote Kristòf te bati apre endepandans peyi a pou l te pwoteje kont atak. Li sitiye l nan nò peyi a, sou tèt mòn Milo, a 900 mèt daltitid. Nou genyen Sodo. Yo rele l tou vil Bonè. Li sitiye l nan sant peyi Dayiti, tou pre Mibalè. Li se youn nan kote sakre ak pi bèl nan peyi a, kote lanati ak lafwa fè yon sèl. Anpil moun kwè kote sa a genyen anpil enèji espirityèl, yon espas kote moun toujou al benyen epi priye tou. Nou genyen Pik Lasèl. Pik Lasèl se pi gwo mòn ki gen nan peyi Dayiti. Li sitiye l nan sidès peyi a, epi li gen anpil bèl peyizaj natirèl. Lè moun rive sou mòn nan, yo ka wè gwo pye bwa pen, bèl forè, ak anpil nyaj bò tèt mòn nan. Kote sa espesyal anpil. Lè a fre e klima l diferan ak anpil lòt kote ann Ayiti. Anpil moun renmen monte la a pou al admire bote lanati ak pran kèk foto ak videyo. Île à Vache. Île à Vache se youn nan pi bèl zile Ayiti genyen. Li sitiye l tou pre vil Okay e li renome pou bèl plaj sab blan li yo ak bèl peyizaj natirèl li yo. Kote sa bay yon kalm ekstraòdinè ki fè anpil moun rele l ti paradi peyi Ayiti. Pou nou fini, si w te renmen videyo sa a, kite yon like epi kite yon mo nan espas kòmantè a. N ap remèsye ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou te gade videyo sa a. Pa bliye abòne avèk nou epi peze notifikasyon an pou w pa rate lòt bèl videyo n ap gen pou n pote pou ou yo. Mèsi anpil.